Senyè Bondye, mwen vle lavi m ka ranpli ak lwanj. Nan tout sa m ye ak tout sa m fè. Lè ou pran tou, wi, nan tout sa m ye. Ann nou di sa. Pale avè l. Seyè Bondye, mwen vle lavi. Ranpli, ranpli, nan tout sa m ye. Bonjour ou bonsoir, mes chers amis, compatriotes, frè m avèk sè m yo, pitit Yahweh yo, pitit sòrèt yo, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non gran kreyatè ki gen tout pouvwa a, Jezi de Nazarèt, mwen salye nou. Mwen di nou chak mèsi. Nou pran tan nou pou nou gade videyo yo. M pa konn sa m te ka ban nou ankò. M pa konn sa m te ka di nou pou sa n ap fè pou mwen an. Men se priye m ka priye pou nou. Lapriyè pa gen limit. Se sa m ka fè pou nou avèk tout kè m, avèk tout fwa m, m ap fè l pou nou. Bondye beni nou. Hello everyone, how are you doing? How's everything for you? Thank you so much for watching your channel. Welcome. God bless you, each person who watching this channel. I hope you happy with your channel. Continue share your channel. God bless you. Amen. Gloire à Dieu. Fòk ou fè lwanj pou Senyè avèk tout kè w. Paske lè w nan detrès yo, se li ki la avè w. Lè w nan kalamite yo, se li ki la avè w. Lè atak yo vini, se li ki kanpe avè w. Men se pou w lage w ba li. An nou priye. Ann al lakay Bondye, zanmi m. Let's pray together. An nou priye ansanm. Fè lafwa w kont, keseswa sa ou genyen an, nan priyè sa a, mwen mande Bondye pou l debloke l pou ou. Mwen mande Bondye pou l beni w, beni fanmiy ou, beni travay ou, sa k pa gen travay, pou ede yo chèche travay. Bondye beni nou. Alelouya. Adorab Pè Selès, li Alfa e Lomega, kòmansman e lafen, Papa m cheri ki nan fon syèl la, Majeste. Mwen koube m byen ba devan w pou m mande w padon, alelouya, pou peche mwen yo, Senyè, ki fè pil sou pil, alelouya. O, Papa cheri, Majeste, m ap rele w, Letènèl dèzame, se ou m ap rele, se ou n ap rele, Senyè, chak moun ki pral gade videyo sa a, Senyè. O, lè yo klike l, Senyè, fè yo santi yo jwenn yon bagay, alelouya. Mèsi, Senyè, pou bonte w, pou mizerikòd ou. Mèsi, Senyè, Papa Yawe, paske ou toujou la ansanm avèk nou, Senyè. Ou toujou la nan konba, nan detrès, kalamite yo, ou toujou la ansanm avèk nou, Senyè. M ap mande w, Papa Yawe, pa kite nou pou nou sèl nan konba, nan detrès yo. Tout sa k ap vini pou nou yo, Senyè. O, pa kite n pou nou sèl, Senyè. Pa kite detrès yo fini ansanm avèk nou. Pa kite angwas, kalamite yo fini ansanm avèk nou, Yawe. Letènèl dèzame, men n ap rele w, Papa cheri m nan. O, Papa, gen pitye pou nou, gen pitye pou nou, gen pitye pou nou, Senyè. Men n ap fin peri, Senyè, anba tristès, anba kalamite. Gen sa k pa ka twouve travay, Senyè, fè yo ede yo chache travay, Papa cheri m nan. M ap mande w, Letènèl dèzame, o, avoka m nan, Senyè, plede kò kòz nou yo, Papa. My dear Father, I hold each person in front of you, my Lord. I hold each person, my brother, my sisters, in front of you, Yahweh. Oh, mighty Lord, blessing each person. Purify each person, God. Whatever situation they have, Jesus Christ, help them on the name of Jesus, on the name of Messiah. Oh, healing them, God, on the name of Jesus Christ. You can do it. You can do it, my Lord. Whatever country they are, God, whatever the situation they are, oh, blessing them in Jesus' name. Blessing. Be, Papa cheri m nan. Oh, mwen leve pèp Facebook nan men w, YouTube, Instagram, TikTok. Yo tout nan men w, Seyè. Mwen leve Brezil, Chili, Latiki. Oh, ki gen yon kriz k ap boulvèse Latiki, Seyè, avèk pèp ayisyen, Seyè. Mwen leve yo nan men w, Seyè. An Frans, Seyè, Potoriko. Oh, Sendomeng, Ayiti, Seyè. Oh, Kanada. Oh, Brezil, Seyè. Mwen leve yo nan men w, Seyè. An Almay, Seyè, mwen leve chak pèp nan men w, Seyè, k ap koute chanèl sa, Seyè. Mwen leve yo nan men w, Seyè. Oh, beni yo, sanktifye yo, Papa, pase avèk yo. Oh, Papa cheri m nan, nan kat kwen kout peyi ayisyen yo ye, Seyè. Mwen leve yo nan men w, Papa Yahweh. Di yon mo pou yo non, Seyè. Ba yo travay, Seyè. Oh, sa k pa genyen, sa k pa gen kote pou yo rete, ba yo kote pou yo rete, lage lamann, Seyè. Menm jan w te lage lamann nan men fanm vèv la, Seyè. M ap mande w sa k pa ka fè pitit, Seyè. Oh, fè yo fè pitit tankou Àn, Seyè, ki t ap kriye nan pye w pou pitit. Oh, Papa cheri m nan, sa ki an pèt de san k ap fè pèdisyon, Seyè. Oh, Papa, tankou fanm nan ki t ap fè pèt de, alelouya, ki t an pèt de san, Seyè. Pase bò kote yo non, Papa. Ou konn kote yo rete, ou konn adrès yo, Seyè. Sa k bezwen mari, sa k bezwen maryaj, Seyè, pase bò kote yo. N ap mande yo, Seyè, dirije lavi yo. Mete kontwòl nan fwaye yo, Papa cheri m nan. Avoka, se ou m ap rele, Letènèl dèzame, se ou m ap rele. M ap rele w, Seyè, pase bò kote yo. Vizite yo non, Seyè, mwen leve chak moun ki anba live la, chak fanatik mwen yo ki anba live la, Seyè. M ap mande w, Papa, mwen pa gen tan pou m lonmen non yo chak, Seyè. Men ou konn yo, ou konn sa k ap klike yo, ou konn sa k ap vizite chanèl la, Seyè. Pase pa bò kote yo non, Seyè. Rezoud pwoblèm yo non, Seyè. Ou te pase vizite Jache, Seyè. Rezoud pwoblèm yo non, Letènèl dèzame. Se ou n ap rele, Papa cheri m nan. Papa, ale nan monn envizib la non. Ale kontre kare non, Seyè. Gen nan yo, Seyè, nanm yo deja nan monn envizib la. Gen nan yo, Seyè, sa t ap tase vèvè pou yo. Gen nan yo, Seyè, nanm yo deja nan badi yo. Gen nan yo, Seyè, nanm yo deja nan kalfou yo. Gen nan yo, Seyè, se nan simityè, se anba lanmè. M ap mande w, Papa cheri m nan, di yon mo non, Letènèl dèzame. Se ou n ap rele, Papa cheri m nan. Ede plede kòz nou yo non, Seyè. Nou pa gen anyen, Seyè. Se sèl ou nou gen, Letènèl dèzame. Di yon mo non, Papa cheri m nan. Doulè yo nan men w, Seyè. Soufrans yo nan men w. Gen de moun, Seyè, ki k ap rantre san sal operasyon kounye a la, Letènèl dèzame. Gen de moun, menm medikaman yo pa ka achte, pwoblèm nan kò yo, Papa. Ale vizite moun sa yo non, Letènèl dèzame. Ti bebe k ap soufri lopital yo, Seyè. Yo pa ka esplike doktè sa k ap fè yo mal, Letènèl dèzame. N ap mande w, Papa cheri m nan, anime nou non. M ap mande w, Seyè, pale pou nou, alelouya. Se ou n ap rele, Papa cheri m nan. Nou p ap rele dye Baral yo. Se Dye vivan, Dye gran kreyatè a ki te kreye syèl la avèk tè a n ap rele. Pase non, Seyè. O, Papa cheri m nan. Mwen leve chak zanmi m, fanatik, fanmi mwen yo ki anba live la. Beni yo non, Seyè. Sa k pral klike, Seyè. Sa k pral pouse live la, Seyè, alelouya. Beni yo non, Seyè. Ou konn mezon yo. Ou konn kote yo rete. Ou konn nan kote yo abite, Seyè. Pwoblèm banal yo, Seyè, ede yo non, Seyè. Letènèl dèzame, anime yo non, Seyè. O, Papa cheri m nan, sa k pa gen travay, ba yo travay. Letènèl, se ou n ap rele. Alelouya, merci Seigneur, gloire à Dieu, gloire à Dieu, merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur. Louange à toi, louange à toi. Alelouya, alelouya. Yes. Byeneme m, mwen vle fè lèkti an. Se nan Matye chapit 7, vèsè premye a kontinye. Do not judge other, so that God will not judge you. For God will judge you in the same way as you judge other, and he will apply to you the same rule you apply to other. Why then do you look at the speck in your brother eyes and pay no attention to the log in your own eyes? How dare you say to your brother, Please let me take the speck out of your eyes, when you first take the log out of your own eyes, and then you will be able to see clearly to take the speck out of your brother eyes. Byeneme m, Jezi t ap pale. Kote ke ou menm ki toujou ap jije frè w, ki toujou ap jije sè w, Letènèl dèzame pa dakò avèk sa. Gen anpil moun, yo gen fatra lakay yo. Yo gen pwoblèm lakay yo. Yo gen pwoblèm, kay yo sal, men yo tou prèt pou yo jije pa m nan. Letènèl di konsa ke, pa jije moun. Pa jije moun pou Bondye pa jije w. Paske Bondye va jije nou menm jan nou jije mezi nan sèvi pou mezire lòt yo. Se li menm moun menm Bondye va sèvi pou mezire nou tou. Byeneme m, Letènèl pa mete moun pou jije moun. Menm mezi ou jije m nan, l ap jije w tou konsa wi. Poukisa pou w ap gade ti pay ki nan je frè ou a, epi ou pa wè gwo pay bout bwa ki nan je pa ou la? Retire pay la k nan je w la avan ke ou jije m. Kay ou sal! Mwen nan legliz ou, epi yon ti erè a m fè ou gentan ban m sanksyon. Tandiske kay ou sal! Pitit ou ap fè tout kalite vye betiz. Pitit ou ap fè, madanm ou ap fè, mari ou ap fè tout kalite vye sotiz nan figi w. Ou pa wè sa? Zanmi w, frè w, sè w ap fè tout kalite vye bagay. Fanmi w ap fè tout kalite vye bagay. Epi m nan legliz ou a, se mwen menm ou chita w ap jije. Keseswa erè a m fè a, sanksyon. Poukisa ou pa bay tèt ou sanksyon pito? Poukisa ou pa jije tèt ou, zanmi m? Poukisa ou pa jije tèt ou? Zafè moun pa zafè m mwen menm. I don't care. Why you sit down you judge me? Why you not judge yourself? Why you not critique yourself? Open your eyes. Clean your eyes before you clean my eyes. Clean your house before you clean my house. Stop judge me. Netwaye kay ou, anvan w netwaye kay mwen. M pa ka gen timoun mwen maledve pase ki, epi pou m wè ki nan lòt la, mesye, alon tifi maledve, alon ti gason maledve. Mezanmi. Epi kay mwen pa netwaye. M ap vole, m ap di w pa vole. Abominasyon pou ou menm. M ap ba w sanksyon, m pa ka bay tèt mwen sanksyon, paske m pa nan kondisyon pou m sèvi Bondye, m pa ka bay tèt mwen sanksyon. Abominasyon pou ou. W ap fè tout kalite vye bagay, adiltè, w ap fè founikasyon, w ap fè adiltè, mwen menm ou tande yon ti flayt nan mwen menm ou gentan ban m sanksyon. Bondye wè w, ipokrit, trèt, Jida. W ap di m pa mennen de gason, epi w ap mennen de gason, w ap mennen de fi. Bondye wè w. Netwaye kay ou. Ipokrit. Je chèch. Bondye wè w. Men lè Letènèl, si li pa pete fyèl ou, l ap deretire palto a sou ou, pou l fè mond lan wè kiyès ou ye. Paske l pa nan jwèt non. Paske di moman ke mond lan wè kiyès ou ye, l ap retire vès la sou ou, pou l wè kiyès ou ye. Paske se yon ipokrit, se yon jida ou ye. Bay tout sa ke ou te vole yo. Pote tout sa ke ou te fè yo ba li. Bay tèt ou sanksyon avan ke ou ban m sanksyon. Pale de ou menm avan ke ou pale de mwen menm. Pale de pitit fi ou a, pale de pitit gason ou a, pale de mari ou, pale de fanmi ou avan ke ou pale de mwen menm, ou pale de lòt yo, ou pale de vwazinaj la. Pa chita rete kache ke non yo anba kabann nan. Bondye wè w, pito lòm wè w, Bondye pa t wè w. Avan ke w fè l la, li deja konnen w ta pral fè l. Byeneme, kite Bondye dirije lavi w. La nan vèsè 21 an di w, Not everyone who call me Lord, Lord will enter the kingdom of heaven, but only those who do what my Father in heaven want them to do. Li di konsa, vèsè 20, 21 di w, se pa tout moun k ap di, Senyè Bondye, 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 k ap rantre nan wayòm nan. Se sèl moun ki fè volonte l, se sèl moun ki fè sa l di li fè, l ap rantre nan wayòm nan. Ou wè w poko pare pou w rantre nan wayòm nan. Pa gon moun ki di li fè deja sa Bondye di yo fè a. Sa kingdom nan mande pou fè a, èske w fè l pou w ap kritike m? Sa kingdom nan mande w fè a, sa Papa Yahweh mande w fè a, èske w fè l deja pou w ap kritike m? Dayè w pa fè l, li pa mande pou kritike moun, w ap kritike moun. Li pa mande pou w ap jije moun, w ap jije moun. Epi kisa ankò? Epi w ap jije m paske m fè adiltè a? Ke Bondye beni w. Ke Bondye pase avè w. Ke pwisans Jeyova a kouvri w an grandman. Amèn. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Majeste a beni w. Li beni w. Amèn.